Kot Judeline? Sa fè la? Yon ti zanmi m ap kontwole la, papa. Pa di mwen ki mennen. Ah men monchè, ban m di w men, dimanch lan men. Nou ansanm avèk sè men, epi pandan m pral kote enjenyè Carlo lòt bò a men. Epi m jwenn Carlo, epi nou poste nou konnen, ou konnen, nou pa ka pa pran ti plezi nou gen lontan n pa wè. Epi an menm moman, li rele zanmi l lan, mennaj li. Epi mennaj li menn vin avèk lòt de bon ti bagay patnè baz. Depi nan wout menm m tonbe pran ti black men. Bèl ti black men. E jan ti black la abiye al nan sans mwen anpil men. Epi menm kote a menm m tonbe. La m vin tiz ou konnen e blòdè n ye. M vin tiz epi Carlo pran madanm li menn l al pale avè l. M pa ka rete bon konnen ti blòdè pa ka fè erè. Mon gars se sèl jwèt. Ah men konprann non monchè oh pa fè sa monchè. Menm kote a menn m kòmanse pale ak demwazèl la men lòt la rete lib. Men jan w wè m di w la. Pandansetan n ap pale a, ou konnen bagay yo, n ap jwenn yon mwayen pou nou wè si n te ka fè chaken a chakin. Gen youn ki rete. Bon, pa fè sa monchè, gen youn ki rete, gen youn ki rete lib nan baz la monchè. Fò n ta rive menn. Fò w rive monchè, bon, m ap wè okontrè la menn, m pa ba w manti la, e li zanmi m m t ap rele la menn, m te di l konsa, m anvi rankontre avè l jodi a la, m ap ba l bri pou m konnen menn. Baz, e bon timoun, yo lè l vini papa, lè l vini papa, li tou met may menn, ou konn sa m di w la? Pou l ka, sa ka rann li kore m ansanm avèk lòt yo, li p ap dekouraje menn. Met may, met may, rele menn. Ban m bay demwazèl lan bri an. Mwen si m te ka jwenn li menn. Bout bagay menn, bout bagay, bout vibe menn. Telefòn nan ap sone. Sa menm yo di, lè m ap rele se moun ki rele, yo di. Alo? Alo. Kòman w ye? M pa pli mal non cheri, e ou menm? M anfòm, m anfòm, m anfòm. Men konbyen fwa m di w depi m pa rele w, pa rele m pandan m la? Ah cheri, eskize m, m te tèlman anvi wè w, m tèlman anvi rankontre avè w jodi a, m pa ba w manti cheri. Sa pa t nan may mwen, e kòmsi m ta di w e frapman lanmou an ki pote m ale. Eskize m wi men, moun lakay ou fache? M te di w sa deja, pou dat m ap di w yon sèl bagay, kounye a si w fè manman m fache avè m. Kisa pou m vin kote w? E kote w ye la? Ti kote ou sonje m te di w konsa, bò kote ki gen ti makèt la pi wo an, nan ti plas la menm, e la m te di w konsa m ap tann ou. Èske n ap ka wè? Ah ok. M sonje. Judeline! Judeline! Ok chérie, ok, ok, ok. Se vre, yo kenbe l di men. Yes, manman. Men manman. Kote w te ye la? M te nan twalèt la, m t ap pipi. Nan twalèt la? Ben an pou manman l la pou ou. Bon, m pa fè anyen manman. Dakò. Oh, manman m t ap bliye di w sa wi. Se talè m pral kot Valeria. Sa w pral fè la? M pral kote li, m pral fè yon devwa yo te bay. Ou konnen lakay gen bagay pou travay devwa yo, m pral lakay pou m travay. Di papa w sa, mwen m pa konn anyen nan bagay sa yo. M konn si papa m ap dakò. L ap dakò, se kokoday wi. Bernadette pot yon ti dlo pou mwen silvouplè. A madam ou kwè map pale la wi menm sal. Lave men pote dlo a vini. Humm. M prèske pa konprann sèvant sa. Pou dat m mande yon ti dlo li pa janm pote l ban mwen. Mèsi. Ou mèt ale, ale, ale. La koze. Ay, papi! Cheri, kòman w ye? M byen. Ou anfòm? Wi. Kisa w fè la? M chita. Ou chita, sa w fè? M chita, m ap veye lè w ap vini. Ok. Bebe. Kòman w ye, cheri? Mwen byen, kòman w ye? Kòman w pase jounen an? Bon, nou anfòm, kòman w ye, cheri? Chita non. Ok, ok. Poze. Kòman Bernadette? Ah, m anfòm wi, bòs la. E ou menm, kòman w ye la menm? M anfòm wi, kòman timoun yo ye? Ah, trè byen wi. Ale vwa. Bon, li bon wi la. Ah, oblije wi. Wi, wi, se konsa sa. Ou konprann? Li bon, li bon, li bon, li bon konsa. Ah. E ou cheri, kòman w ye? Men kòman ou pase bon pou mwen? Mwen anfòm wi, ou konnen. Fè kòlè nan kay la. Ak kilès? Avè dam sak la. Sa k pase, sa k pase menm? On ti dlo pou li pran ban mwen, li fè m konnen men li sal, li pa ka pran l pou mwen. Mwen fache pou sa? Konnen. Bon, m ta kwè ke si l ap fè yon travay menm sal cheri. Li wè ti pran ti dlo a pou l pa kapab pran l. Ta fè yon mwayen, menm gen bèl demwazèl mwen an la, se pou sa w ta di l pran ti dlo a pou ou? Ti pitit la pa pou sa, cheri. Poukisa nou gen bòn nan kay la? Bon, sa w di a se yon reyalite, ou gen bòn nan kay la se vre, men si l ap fè yon premye travay, kòm yo di men sal, ou konnen ke gen anpil sòt de maladi. Pou ki rezon maladi an? Se pou moun k ap sèvi avèk men yo sal. Men mwen kwè ke si l di w men sal, se pou ijyèn l ap fè l di w sa. Li te dwe lave men l pou li pran dlo a ban mwen. Men si w t ap mouri cheri? Ou t ap ret mouri atan ke l al lave men l? Enben, kanmenm, si m swaf, fò m oblije tann li pou li lave men l, pou li pote dlo a ban mwen. Bon, èske w pa swaf? M pa swaf anpil. Ou byen? Ou pa fè dezòd? Non. Ou pa tou di papa w kisa sa t ap rakonte m ki talè a la? Ah wi. Valeria, m ap al lakay. M gon devwa yo te ban m yè, se lakay ki gen bagay pou fè devwa. M pral lakay li titalè. Talè ou pral lakay li? Wi, m pral lakay li. Ou se sa? Ou se se devwa ou pral fè? Wi. Men a kilè ou prale? Talè konsa. Se vre? M pral ranje liv yo epi m ap tou ale. Men, m mèt al depoze w oubyen pou m voye dam nan al depoze w? M ap prale mwen sèl an. Poukisa pou kote w ale? M ka ale mwen sèl an papi. Bon, ou konnen m gen yon la m pa vle pou w mache pou kont ou. Ou pa bezwen enkyete w, m ap ka ale. Epi li pa twò lwen la non. Bon, e kilè w pou prezante m zanmi sa a? Ou konnen li gen anpil aktivite epi gen anpil aktivite l ap fè ak mennaj li, ou konnen yo damou. Gen anpil bagay y ap regle. Men w gentan konn tout sòt de bagay sa yo tou? Wi, li konn ap esplike nou. Oh, kòman l fè ap esplike w tout sòt de bagay sa yo? Non, sa pa anyen papi, li ka di, oh, kijan l ak mennaj li ap viv. Mwen menm. Se sa k te rete. Kout dèyè kounya. Sòti la Bernadette! Oh, mwen m pa pale a pèsòn la non madam. Pale fò pou moun tande wi. Oh, mwen menm a pa vle antrave m la, sa m di la. M pa bezwen yon bouch. Wi cheri, m ap mande w èske tout sa ke l ap di yo e tout nan devwa a tou? Non, jis li konn nou konn chita, nou konn lè n ap sot lekòl li konn ap esplike sa mennaj li vo pou li. Li konn ou konnen fè l fè ti djòlè pou mennaj li, li di ke mennaj li gen machin, ou mennaj li gen lajan. Ou pa t anvi wè m non. Fè kwa cheri? Si w te anvi wè m, ou pa t ap mache avèk zanmi nou. Men non, sa pa vle di m pa t anvi wè w konsa non. Se kòmsi se yon moun ki sou yon aksyon. Chak fwa m di w pou nou rankontre, ou toujou gon zanmi w ap mache ansanm avè l sanzavwa ke se pa lakay mwen. Depi m di w met tèl kote pou nou rankontre, tankou se yon aksyon ou bezwen fè, tankou se yon moun ki sou yon aksyon ou toujou vle mache avèk yon moun. Men wi, fòk m di w sa deja, li se zanmi m. Ou byen di, se zanmi w. W ap manje kokoye cheri? Plis ke sa. Ou wè pwoblèm? Ah cheri, bay sa vag. Bay sa vag? Mande kisa l genyen. Men l pa gen anyen. Swa w si gòj li grate l, li grate l, men l pa avè w. Sa vle di ou mete menm tèt ansanm avè l. Ou te vle konnen kisa m gen? Non, m pa anvi konnen kisa w genyen, m panse se kokoye ou t ap manje. M pa konprann ou, m pa ka grate gòj mwen tou? Non, m panse se kokoye ou t ap manje. Ou te vle ti kal? Ou wè koze? Ay, cheri, bay vag. E w avè ki degouden kole, nou toulede a nou degouden kole. A vle di, ou ka konn sekrè yo ke mwen? Mwen menm. Men cheri, piga w vin di m ke ou gen kèk ti jèn gason k ap pale ansanm avè w non. M pa gen mennaj non. Ou pa gen mennaj? M poko gen bezwen bagay sa yo. Bon, m ta swete ke lè l ap pale ansanm avè w ankò, de sòt de bagay sa yo. Ou mennen zanmi w lan pou derespekte m, pa vre? Men non, li p ap derespekte w la non. Ou mete menm tèt ansanm avè l. Ah, sa pa vle di m mete menm tèt avè l. Si moun nan gen yon bagay ki pa fè l byen. Deplase kite nou la? Non, sa pa bezwen menm rive jiske la. M prale. M prale si w wè sa. Non. Cheri m serye, m prale. Paske m wè se pou zanmi w lan w ap pran. Men non, se pa pran m pran pou li non. Se pa pran w pran pou li, se vre? Se vre. Non, genlè se mwen menm k ap kite w la. M prale. Non, m prale. Non, ou pa bezwen ale. M prale. Non, se li menm, se li menm, se ou menm li vle bay love la, li mèt ba w love la. Non, m prale mwen menm. Ou prale? E mwen menm ki pou deplase, ou pa ka deplase. Ou prale? Ou te dwe ale deja. Ebyen m prale. Leve non. Silvouplè. Apre sa, le premye ki sera le dènye. M ba w vag. Si te konprime a ou te pran li t ap pi bon. E vre? Ya. An, li t ap pi bon pou tout. Ebyen cheri, gade m byen kontan. Ou konnen w sèl ti pitit fi papi genyen, ou konnen m renmen w anpil. Ni mwen pou mwen. Sa w ap fè, w ap sot ou prale. Wi. Yon sèl bagay pou pa w dire non. Ou konprann? Paske m konnen sa se yon bagay ki trè enpòtan lè w gen yon zanmi pou w al fè randevou a. Men gen de sòt de bagay ou tande l ap pale, pa mete w tèlman sou sa. Pa enkyete w. Toujou mete w plis sou travay ou, tande. Ok. Mèsi. Ebyen dakò cheri. Ou pa bay manmi w bo tou? Anbrase manmi. M ba w 10 minit pou w antre nan kay la. Men cheri, ou konnen m fèk vin la, m prale m antre ti rad sou mwen. Dakò cheri. Al benyen. Ebyen ok. Men kisa w vin konsa cheri? Ou konnen m jalou? Non, m pa okipe w. Ebyen ok cheri, m ap vini. Dakò. Ok. An e ou menm menm, ou poko janm fin ak pwa sa toujou? Eh madam, kòman m ta fin avèk tout bagay sa ou achte la pou m kale la menm? M te dwe fin avè l kounya, men sa m gen la menm. W ap veye sa moun ap di? Ah, e tou nòmal, pou nou pa fè bagay règleman nan kay la. Ok. Sa, gen pou m wè. Manzè di m tèlman, manman l tèlman tchapin. Men li di m konsa, papa l on ti jan, papa l on ti jan cool. Ou konnen nèg yo e blòdè yo e flannè yo, papa l on ti jan cool. Men manzè di m, di m kounya la l ap vini. Yo, m pa ba w manti papa. Si l te ka vini nou de, nou de a la la, e ou konn sa m di w la, e ou konnen depi bagay yo tonbe menn m ap di w sa k pase menn. Manzè di m l ap vini kounya menn, n ap tann li la papa. Ann tcheke Kalo menn. N ap tcheke Kalo? Ann tcheke Kalo. Fò m ta bay chak Kalo on bri avan menn. M rele misye menn. Kèt. Enjenyè a gen l ap travay. Telefòn ap sone. Depi wè sa menn li ka nan match, ou konnen gen match menn. Tèlman nèg sa. Nou ka trouve nan match la? Ah, baz, on nèg, lè, depi l pa al travay papa, swa la madanm li oubyen. Ann bay misye baz menn. Non monchè, ou. Bon fanm nan di n ap vini kounya menn, n ap vini. Ann tann fanm nan menn, n ap tann li menn. Kòm m di w la menn, poze n la, n ap tann fanm nan menn. Sa m di w la, yo, m pa ba w manti papa. M tèlman fistre fanm nan menn. Bon ti papa. On lòt bèl. Yo, fanm sa gon mouda. Ay fout, yo. M pa ba w manti, gade l. M pral manje tou patnè. M ap manje baz. Ou pa bezwen wè lòt ti fanm nan. Lòt ti fanm sa m di w la menn. Fanm nan gen de bon ti sen patnè. Baz. Ti fanm k ap vin. Wi. Ti fanm, lòt ti fanm k ap akonpanye w a. Wi baz. Bon ti sen baz. Yo, mete w sou, mete w sou sa papa. Ou konn sa m di w la, depi fanm nan vini epi met aksyon menn. Fanm nan vini. M pa ka pa bon menn. Pa bon m pa lo monchè. Fanm nan vin kounya la. M pa ka pa bon. Yo, met may menn, met may papa. Paske ou konnen enjenyè a li menm li deja gen fanm pa l menn. Ou konn sa m di w la. Oh oh. M pa konprann zanmi w lan non. Non, sa w fè a pa bon paske m te vin avè l, ou fache leve zen avè l kounye a w fè l ale. Ou vini avè l? Wi. M te di w vin kote m men m pa t rele l. Ebyen ok, dakò. Fò w konprann sa. Dakò. Oh, mezanmi. Yo genlè konnen yon lè m pap gen mennaj tou. M ap gen mennaj tou. Men kounye a l ap di m li la, li la. Poukisa l di l ap fè m sa? Li konnen si se pa papa m, m pa t ap menm vini menm non. Manman m deja fè fòkè deja. Men kounye a menm mwen m pa menm wè l menm non. Ah, li pa bon konsa. M bay gwosè manti sa. Kounye a si yon bagay rive m nan lari a la, m p ap menm konnen sa pou m fè. Men m poko menm wè l menm, m pa wè l. Genlè fò m rele ankò wi. Fò m rele. M pa bezwen li non. Fò m ale toujou. Li ka pi dèyè. Pa di m menm, fanm nan genlè ba w poto menm. Ban m poto baz, si fanm sa ta ban m poto baz, sa ap ban m pwoblèm anpil. Li di l ap vini. Dat sa men. Fon ti tann, li gen dwa pa, li gen dwa, li ka nan wout la ap vini menm. Li ka nan wout la ap vini. Ah bon. Sa m di w la, li ka nan wout la ap vini. Fò bon bagay, bon bagay nèt, m wè bèl timoun ka. Ok. Pa anfòm. Di m non, kòman w ye cheri? Kòman w ye? Ou anfòm? Ah, m anfòm. Se pa de mache m pa mache la non. Sa w di m la cheri? M te di w ki kote, m te di w ki kote menm. Non, kote m panse e pa la w kanpe, men jis kote w vini. M panse se bò lakay la. Ok, ou ka eseye padone m cheri, di m non sa k ap fèt. Ah, m anfòm, m t anvi wè w anpil. Mwen menm tou cheri, si m di w kijan m t anvi wè w, ou pa t ap kwè non. Chak m pa kap vini la non, se pa ti emergency m pa fè la pou m vini la non. Bon cheri m konn sa trè byen men ou konnen kijan bagay yo depi w poko legal sitou di manman w fache. M ap ba w enfòmasyon la kanmenm paske m pap ka chak jou pou m vin kanpe la pale nan lari a, si yon moun ap pase, li pa wè m li pa pote plent m lakay la paske w konnen sa manman m ka fè m. Kòmsi cheri pou m al lakay mwen? Adje! Ou gen bagay nan men w la wi nèg. Ou ay kay ay. Ah, tèt chaje wi frè, mande m al lakay. Sa w fè? M ap reziye m paske m renmen cheri a. Petèt menm. M renmen cheri a men m ap reziye m men kounye a ou menm w ap ede m nan sans lan. E ou patnè m menn. M renmen demwazèl la anpil menn. Sa n ap fè menm? N ap petèt menm. Men se pa jodi a non papa. Bon, li p ap posib jodi a. Toutotan ke cheri, m ap aranje m, m ap fè tout mwayen posib mwen, paske m renmen w vre, m kapab fè tout sa ki posib pou m al lakay ou. Men avan tou di m, ou di manman w mechan anpil. Wi, lè li mechan anpil. Èske w panse lè m rive lakay ou, manman w p ap voye dlo sou mwen oubyen l p ap fè m yon lòt bagay ki raz? Sa m poko ka ba w yon repons fiks paske ou konnen mwen m pa nan kè a moun nan, m pa konn sa li ka fè ak sa li pa ka fè. Ok cheri, ok, pa gen pwoblèm. Epi de tout fason, Mesye sa, se agwonòm. Se yon agwonòm, li rele Lens. Sof ke se zanmi m, e an menm tan tou se yon papa pou mwen. M pa gen pwoblèm. M ap fè tout mwayen posib mwen pou m kapab prezante lakay ou. Men, si w ap aranje tout bagay. Ou pa bezwen okipe m. Ou pa bezwen okipe m. M pral pale ak papa m anvan paske ou konnen papa m ka plis konprann mwen. Ok, ok. Men sof ke m ap fè tout mwayen posib pou sakrifis, men fò w wè kijan ke m renmen w. Paske medam yo, dèfwa yo konn toujou pwopòz yo sensè avèk yon moun epi rive pi devan, m fin fè tout sakrifis mwen pou rive aprè sa w blaze m. Kòman w ap santi sa? Ou p ap blaze m cheri? Si m pa t renmen w, m pa t ap fè gwo emergency sa pou ou. Ah, ou konnen cheri m renmen w anpil. Pa gen pwoblèm, m ap fè. E damou. Ou ka antre kay ay. Ah, m konnen, m oblije depi m renmen moun nan fò m ale men. Fò m ale. Men ou la w ap ban m baz, w ap kore m, w ap kore m. N ap rive monchè. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri, m ap fè tout mwayen posib pou m ale, dakò? Ou konnen m renmen w, m pa ka kite w ale. Kounye a, se Valeria, m te di m ay lakay, fè m fè yon jan pou m al jous kote Valeria kounye a la wi. Ok, lòt zanmi w. Pou m al fè devwa. Menm si yo pa t ban m devwa, m ap kopye nenpòt bagay pou m pote lakay la. Paske papa m, menm si w wè li dous konsa, men gen kèk kesyon l ap poze w, si w pa ka reponn li. Non, non, ti bagay banal, nou ka jere sa. N ap jere tout bagay, cheri. De tout fason, kòkòt, ou konnen m trè renmen w pou sa w fè a menm. Ou fè anpil sakrifis pou mwen, bebe. M pa panse ke w ap kite m apre sa. Lè w renmen yon moun, fò w fè sakrifis pou li. Dakò, cheri. Bon pou li, non. E kontan. M p ap rete non. Ok, pa gen pwoblèm, cheri. Sa w ap fè la kounye a? Ou pral kay zanmi w yo? Wi, m prale. Ah, ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, cheri, m ap ba w, m ap rele w epi tout sa k ap fèt yo, m ap di w. Bon, m di w, ou di w sa deja e mwen pou ki te rele w. Ah, ebyen, ok, cheri. Nan twalèt, m sot sere l la, wi. Adje! Ebyen, ok, cheri, pa gen pwoblèm. De tout fason, lè bagay yo prè, w ap rele m epi m jis la, m pa gen pwoblèm, m gen sè m lakay la, m pral pale a sè m epi n ap fè tout bagay posib. Oh, m ta byen rekonèt sè w la, wi. Ebyen, pa gen pwoblèm, n ap fè tout bagay posib pou w kapab rekonèt li. Ebyen, ok, orevwa, bon bizou. Orevwa. Dakò. Ok. Ebyen, ok, bebe. Dakò, pa gen pwoblèm. Sa w panse de fanm nan menm? Chè fanm nan bon nèg, an. Gen bagay, bagay. Ah, bèl ti blag, papa. Fè sa, li gen lòt de zanmi l, madanm enjenyè Carlo avèk lòt ti dam. Lib nèt, baz. Lib. Poukisa pa vin ak ti fanm nan menm? E sove l, sove l vin la. Ou tande kijan l ap pale, men sove l. Ebyen, men sa n ap fè la menm. Nou pral bwè de byè anlè a la menm. Konn sa m di w la menm. Nou prale menm. Kèt. M bliye mete ji a nan frijidè a wi. Kite m rele Ricky pou l te ka mete ji an pou mwen nan frijidè a. Alo, Ricky, ou lakay lan? Oh. Bon kounya la m sòti la m kite w lòt bò ou gentan pran lari, tankou w menm menm nan, ou pa tande?